Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se la bèl nou an ki tounen bak ak yon nouvo videyo. Videyo jodi an, si nou ka gade mwen fè intro a, bon, mwen fèmen pòt la. Mwen fè intro a nan beny lan, e timoun yo nan chanm yo, y ap jwe. Lotrejou timoun sa yo manke rete ke m ak yon koze bagay ge. M pare yon prank, men se Lendjina ti fi m nan ki pi cho. Se li k toujou avan, se li k pi cho nan bay prank. Ti gason an se yon moun ki plis renmen jwe. Genlè se li k pi cho pou pwograme prank lan. Talè guys, banm lòk pòt la pou yo pa vini. Mwen fè prank lan nan beny lan, kisa m pral di Lendjina? Lè mwen te fè Lendjina, mwen t ap viv Santo Domingo. Men mwen jis, mwen sonje yon lè, lè m ap ban nou yon ti kal istwa tou kout, mwen sonje yon lè, lè m rete Santo Domingo, mwen te vle achte, tout sa pou achte se yon panyòl ki pou achte l sou non l pou li akoz ou pa gen papye, yo yon ti jan imilye Ayisyen. Kounye a, lè m vin ansent Lendjina, lefètke m ap fè l nan tè a, M di konsa lè l gen 18 an, paske m pa t panse, bon, si lavi t ap vire. Kounye a m di lè l gen 18 an, lè m bezwen achte yon bagay, se li menm menm ki pou, se petèt pitit mwen ki pou achte l pou mwen. Kounye a mwen te byen avèk yon dam ki se zanmi m, men ou ka mache sou papye dam nan pou ale lopital. Kounye a dam nan tèlman te bon zanmi m, kounye a li te fè m mache sou papye l pou m ale lopital. Kounye a lè bebe a fè, lè m ap kouche papye bebe a se non dam nan ki vin pase sanse se li menm ki manman. Men, li, aprè m vin analize m di bon li te vrèman vin dwòl pou se non lòt moun mwen fè akdnesans Lendjina. Men manman sa se manman ki, kòman, kòman yo di sa? Li pa yon vrè manman men se li menm ki te bay Lendjina papye pou mwen. Kounye a la men. Sa se papye a li te bay Lendjina, si w swiv n ap wè sin dominiken an ladan. Sa se papye li te bay Lendjina. Kounye a men lè m ap pati avèk timoun yo, kounye a li t ap vin biza, lè pou m fè paspò pou yo, mwen oblije fè akdenesans ayisyen nòmalman paske si se nou k te fè l yo pa t ap ba li nasyonalite dominiken an. Men m te vle l pou l te gen papye dominiken an. Se lè m konn bezwen ale Ayiti, lè yo pi piti, se avèk akdenesans yo m konn vwayaje avè yo kòm dominikèn. Men se pa non m ki sou papye sa. Se yon zanmi m ki te deklare l kòm pitit pou mwen, se li k t ap ba l papye. Lè l gen 18 an, li ta pral gen papye dominikèn. Paske timoun yo, se Santo Domingo mwen fè ni Love, ni Lendjina. Se sèl baby mwen fè isi. Kounye a, se lè m ap pati, kounye a m oblije vin fè papye ayisyen pou yo. Mwen oblije mete non pa m avèk non papa yo paske paspò nou, se nou k ap pati avè yo. Li t ap dwòl pou m te pati avèk papye dominiken an pou yo. Men mwen kite l pou yo yon lè, lè mwen bagay m ap, bon, lè m deside, m ap vwayaje avèk yo pou m al montre yo ki kote yo te fè. Yo pote nasyonalite ayisyen akoz dominiken pa bay papye men yo se dominiken dominikèn mwen pati avèk yo piti e kisa m pral di Lendjina nou pral swiv prank lan kòman l pral ye m pap esplike nou depi lotrejou kole nan kòm pou n fè challenge men lefètke yo te prank mwen lotrejou m pap pale anpil non guys men tande mwen tou pwograme pou mwen prank Lendjina map kite challenge lan men map dil son challenge map tou prank li m pap esplike nou nou pral wè kòman prank lan pral soti swiv ansanm avèk mwen m pral soti pou challenge lan an menm tan se pa challenge map fè map tou prank Lendjina nou pral swiv ansanm avèk mwen kòman prank lan pral soti ok guys si nou wè ti cheve m banm di nou. Menm si nou toujou wè m gen perik, se mwen ki vle. Mwen gen yon bon cheve. Nou wè cheve m? Mwen pa genyen pèmanant ladan li. Mwen nèke pase yon ti jèl nan sa, men kòman l devni. Sa se cheve pa m. San pèmanant, san anyen. Mwen jis mete yon ti jèl, lè m gade m wè l boukle konsa. Nou wè guys? Li boukle konsa, epi sa menm mwen jis poste l. Mwen bèl. Mwen jis natirèl. Bèl tifi, ok? Nou pral swiv prank lan ansanm avèk mwen. Ann swiv Lendjina. Mwen pral sòti. Swiv prank lan. Yo nan chanm yo, m vin fè intro a nan beny lan pou yo pa tande. Swiv ansanm avè m. Guys, ann nou swiv avè m. M ap fèmen pou m sòti deyò a. One hour later. Ok guys, m pap pale fò non. M pral rele pou challenge la paske l ap menm pou nou fè challenge avèk ti aparèy sa. Kounye a m pral rele pou challenge la. Men se pa challenge m ap bay, m ap tou prank li. Paske Lendjina k pi cho pou rete ke misye a. Lendjina! Lele! M konnen w di pou nou fè challenge. Vin nou fè challenge la non. W ap fè challenge la? Ok. Chita pou nou fè. Konsa, ok? E m ap poze w kesyon, si w ban m manti l ap vibre, ok? M ap fè sa deja. Si w ban m manti l ap vibre. Nan sa nou pral fè challenge la. Nan sa. Nou fè l deja. Si w pa bay manti li p ap vibre men w. Depi w ban m manti, l ap vibre men w, ok? E, ok. Ok. Avan m kòmanse challenge la, m gon bagay pou m esplike w wi. Ah, pa fè bagay sa fè lòbèy non. Talè, lè nou pral jwe a, lè nou pral jwe a n ap ezi. M gon bagay pou m di w, men depi lòtrejou m anvi di w li, m on ti jan, m on ti jan pa konn kòman pou m kòmanse. Avanse, chita byen pou nou ka pale. E, lè fini nou pral fè challenge la, tande? Ok. E, si m di w ou p ap kriye? It depends. I don't know. W ap kriye, Lele? Pa konnen. Ok. Non, ou gwo demwazèl kounye a w p ap kriye, wè. Manti? Ou toujou renmen m? M renmen w tou. I love you. Si, m renmen w. Ok. Wouch, pandan w di manmi an, m santi kè m bagay. M te gen pou m di w sa depi lotrejou. Piga w kriye, ok, pitit? Men m ap still rele w pitit, ok? Ok. Lè w te fèt, menm si w rele nou manman, ou se si m gen de sèl pitit. M gen Love avèk Baby. Ou menm, ou pa pou mwen. Ou pa pitit mwen. What? What? Lè w te, lè ban m esplike w. Lè w te fèt, manman w te malad, manman w te fò tou malad, moun ki manman w lan. Li te malad anpil, men li pa t gen fanmi, li pa t gen pèsonn. Men mwen menm avè l te bon zanmi. Se mwen ki te zanmi, se mwen ki te lopital la ansanm avèk li. Kounye a, men doktè yo konnen li t ap mouri. Ok? Kounye a, lè li fin fè w, li pa t ka fè anyen pou ou, se tankou li pa t konn anyen. Kounye a, yo di m, y ap ban m pou m pran swen bebe a, an palan de ou menm. Kounye a la, yo ban mwen ou menm, sa se ak de nesans lan, ok? Sa se ak de nesans lan, ou konn li, si w swiv w ap wè Lengina, right? Ok, sa se Lengina. Manman w rele Joana. Ou wè sa? Lengina men non manman w. Ou wè se pa non m ki la. M toujou di w e Santo Domingo w fè, right? Sa a se ak de nesans ou. Ou wè l make Extracto de acta de nacimiento. Se konsa yo rele ak de nesans e Santo Domingo. Kounye a la, sa se non w. Ou konprann li? Sa se non manman. Ou wè yo di w madre. Madre vle di manman. Joana. Sa se, manman w rele Joana. Mwen menm se zanmi manman w m te ye kounye a yo ban m ou menm, ti bebe. Pase yo panse Joana p ap viv. Mwen menm m pa t gen tifi, w t on bèl tifi. M a pral Ayiti, m tou sove avè w. Joana pa janm pran nouvèl mwen. Men m vin gon tifi, Djinayla, ou demwazèl, m wè m pa ka fè Joana sa, m di m oblije di w sa paske kounye a w demwazèl, tete vini. Kounye a, m vle mennen w Sendomeng pou m ay mennen w pou manman w. Non. M vle mennen w bay Joana. Non. Yeah, men sa m. Non, M sorry. Yeah, m ap still toujou al wè w. Non. Ou pa vle ale? Why? I don't wanna go. Eh, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. Ou pa vle ale? Non, m pa kwè w. Of course, ou pa kwè? Ebyen ou pa konn li. Ban m rele Love! Pase Love konn istwa, w konnen Love se premye pitit la. Love konnen bagay la. Of course yes. Love and G! M pale w. Se vre. Se pa mwen ki manman w non. M pa manman w. Manman w rele Joana. Men ak de nesans w bon w wè sa lè fini w ap di sa. Yeah, boy. Mwen avèk Lengela ta pral fè yon challenge avan sa. Paske se yon challenge nou ta pral fè nan kay sa. Kounye a m tou ap esplike l yon istwa la. M konn di w sa paske se ou premye pitit mwen, e pa vre? Kisa m konn di w de Lengela? Ou bliye? Yeah. Ou pa raple w m konn di w Lengina. Ou pa raple w m konn di w Lengina se pa vrè manman l ye, manman l se Santo Domingo. Mami, ou pa di sa wi, mami. No, m oblije di sa paske Lengina kòmanse demwazèl Love Angie, m pa ka pa di sa. Ou pa di sa, menm si fi a te vle li vini, pa di sa. Non, se mwen ki vle mennen l ale, ou konprann? M ap remèt li. Li pa kwè, li di se pa vre. Se pa, se sèl ou ka di, se pa frè ou ye. Gina, it's okay. Yeah, boy. Ou t ap ri m. Mami, poukisa m pran malè? Ou pa vle ale? Yeah, boy. No. Se manman w ye, fò al jwenn manman w. No. M pa manman w. I don't care. Men Lele, si m pa manman w. E pa w kriye tout bon, pitit. M pa manman w, fò w ale. Fò n al ranje malèt ou la. Pou w al fè, pou m ka mennen w. M p ap kite w ale ou sèl, m ap toujou al wè w. No. Si m ap ale, w ap ale avè m. M ap, ya, m ap ale avè w, men m ap mennen w ale pou m vin jwenn timoun pa m yo. No. Ou vle fè m kriye? M pa konn fò pale avèk Joana, Jolinda, Jola, Jolanda, Joana, men m bliye wè m menm bliye non dam nan. Joana, m pa konn fò pale avèl. Li pa toujou di w pot pitit fi m ban mwen. Epi. M pa vle ale. Mami. Ou vle fè m kriye wi. Mami. Mami. Angela, stop, ok? Mami. Stop. It's a prank. It's a prank, Lele. Mami. On prank. Jan w ka prank mwen. Jan w cho pou prank moun. Kounye a w ap fè makak. E prank ou te ban m lòt jou a m remèt ou. Se prank. Se pa vre mwen k manman w, ok? Gad kòman w nyak lò, gad kijan w lèd. Mwen k manman w, ok? Epi w ap kriye toujou, w ap plenyen toujou, Lendjina. M fè w sad. M fè w sad. Ou konprann, ou kwè se yon prank kounye a, right? Ok, guys. Li se prank, wi, ti love. Se la mete fen avèk videyo a. M fè Lendjina kriye, byen kriye, paske chak jou l ap prank mwen isi a. Devoude sou mwen, m se manman, ok? Mwen mande nou abòne, like, pataje. Kite yon kòmantè pou mwen. Mwen remèt prank lan. Team ki moun? Oh, ok, kiss mama. I love you. Oh, ou pa love me, Lele? Papa di sa. I love you. Ou renmen? Forever. Forever. Ou renmen m anpil? M renmen w tou, cheri. Se prank, ok, manman? Se prank, ok? Jan w ka prank mwen. Sa w konn fè m yo m remèt ou. Nou rete la, guys, pou lòt videyo. Bye!